M pa pè m gen grenn nan mouda mwen. Tout sa m konstwi yo. Gade, m di w nèg sa, manyen yo, fè sa nou vle. Men tonnè boule m, m ap manyen nou grenn pa grenn. Tonnè boule m, ke m mande Bondye m mouri. Ou wè sa m fè yo, m fè a 10 dwèt mwen. M pase nan Leta, pa gen nèg ka site non m. Okenn nèg pa ka site non m. M gon zanmi m la, m pa byen site non l. Men yon nèg Jakmèl parèy mwen. Misye pèdi 3 kontenè moto. Moto annik sòti devan, yo pral mennen l nan bato, misye pran l, nèg yo pran l deyò. 3 kontenè moto, 315 moto. E pa ti pèt nèg a fè. 315 moto a 1000 dola, l ba w 315 000 dola ameriken. Yo oblije pase nan tout OAVCT la pou y ap bay nimewo moto yo pou si gon moto vin fè asirans, pou yo tou arete moun nan, tou sezi l. Sa vle di kounye an la, yon nèg a la mèsi. E men menm, se yon komèsan m ye, fò m kontinye travay. Fò m kontinye travay, fò m riske. Kote m ye la, m gen kontenè pa m, m pa konn sa bagay la pral ye. Paske yon zam de dola, sa vle di ke se lè kontenè w rive lakay ou, e lè sa w di Bondye ou bon, èske m ka kontinye lan yon salopri konsa? Èske m ka kontinye lan bay de nèg k ap di w, o wi, se paske yo te ba yo zam. Men yo te ba w zam, ou te ka jete zam nan. Yo te ka ba w zam nan pou al touye moun, ou di w p ap touye moun. Ou pa oblije touye moun. Pa fè m konprann se paske Leta pa bon. Leta pa bon, oblije. M rive Miami. M rive anba pon, la sou Biscayne, kote plen gran nèg. La sou kote de twa zanmi rete, m ap pase, m pral lakay yo. M wè yon pakèt bann moun blan, bon blan, atè, fanm kou gason, k ap dòmi atè, anba pon. La Miami. Di m se krakè yo ye, bay pa yo la vi c'est un choix. Se sa m toujou di w nèg, men m te fè yon chwa. M pitit yon gran nèg, m deside pran kamyon mwen, se te foli mwen. M pran kamyon mwen, papa m antre nan yon mezon avè mwen, li bay 5000 dola lè sa yo te sou Dèlma, m achte yon kamyon wouj, yon baskil tou nèf, li di m ou dwe 10 000 dola, peye l, m kontinye peye l. M achte 2 kamyon. Epi ensidsuit, jodi a m gen 20, m gen 20. Si m t ap kontwole, wè Michel Martelly te vin nan radyo m aprè 6 mwa li pa prezidan. Nan radyo sa, nan emisyon sa, li eskize l devan pèp Sidès. Paske l di l te do fè de bagay avèk Edo. E youn nan pi gwo bagay m te mande li, se wout Pedènal la avèk Jakmèl. Peredo, pou l te gade, pou l pa dezenklave sèlman non, gen kòb, men m te wè kòb mwen tou wi. Yon komèsan m ye. Lè m senatè, m di w nèg fè wout Peredo e Ansapit. Chèf la, menm kote a m ap vann plis moto. Menm kote a m ap gen nèg k ap vin lwe machin, m ap rele Tibo la, m di Tibo, voye 20 machin mwen. M gen yon lokasyon 20 la, m di li Tibo 130 dola. Tibo di m 150, m di 20 dola a pou mwen. M gentan fè yon 200, 300 dola pa jou, yon 400 dola pa jou la m met nan bouda m. E nou menm k ap voye kaka anndan peyi an, al touye poul, mare men nou avèk mouchwa wouj, al nan a minui, al lage bagay nan lari fè kaka pou n gen kòb. Men m pa konn bagay sa yo menm, m pa leve ladan l. M toujou fè tèt mwen travay, m fè fayit 3 fwa, m remonte toule 3 fwa. M fè fayit yon premye fwa, m pa tonbe a zewo nèt paske m se Toussaint Louverture, mes racines sont profondes et nombreuses. Ou p ap wè lè m tonbe, e mwen k pou di w m tonbe. N ap fè kay pou malerèz nan vil la, n ap fè lekòl, n ap fè si, n ap fè sa, n ap voye timoun pati, n ap fè se nan inivèsite, n ap fè yon pakèt bagay. Nou pa ka gen kòb ke n ta vle a, men mentnan, kote m ap pale avè w la, tout bagay sa yo oblije kanpe a 70 pousan. Nou oblije ap fè tèk bò an paske tout bagay kanpe anndan peyi an. Peyi an kraze. Ou gen de twa nèg ki t ap fè taksi moto, ki di w se paske peyi a pa bon ki fè bay zam. Yo pran zam. Ou gen yon pakèt bandi ki di w se senatè ki te ba yo zam. Bon, poukisa senatè pa bay pitit yo zam? Bon, poukisa senatè yo, poukisa oligak kowonpi yo pa t bay fanmi yo zam pou yo? M janm wè yon milat oubyen yon gran nèg sou barikad? M janm wè. Mwen di nou gran nèg nan Pòtoprens nan Petyonvil pran fanm nèg men yo pa janm touye youn pa janm touye lòt non. Biznis, gwo biznis ap fèt nan Pòtoprens. Gwo lajan ap fèt. Youn ap kraze bouda lòt la. Youn sa k te pase Brant lan avèk timoun Moskoso m kwè. Moskoso. Se de konpayi wi, konpayi Subaru anba, m bliye non ni, avèk konpayi Brant ki vann entènasyonal. Mazda yo. Mazda entènasyonal. Preval se moun Moskoso. Preval fè on kontra, on bid, li fè ti nonm lan genyen. Ti nonm Brant lan genyen. Li konnen l genyen. Li kòmande 1 milyon, li gentan bay 1 milyon dola sou entènasyonal pou machin bis yo. Sa yo rele bis sa ankò a? Obama. Dinite yo. Men bagay la wi. Lè ti nonm nan konnen Preval pran kontra li bay Moskoso, li fout kidnape 2 timoun Moskoso. Paske kidnapin te kòmanse depi sou Aristide. Depi lè Aristide ale alò. Yo te rele Bagdag 1, Bagdag 2. Koupe tèt polisye, bagay sa yo. Yo fout kidnape paske te gen sou PHTK, te gen nèg, kòman yo rele misye, Sonson La Familia. E lòt nèg sa yo ki gen Baz Galil, ki t ap fè kidnapin nan Pòtoprens. Men kidnapin sa yo, se te kidnapin gran nèg, e pa t kidnapin pwofesè, e ti doktè, lè m di ti doktè, gen gwo doktè, gen ti doktè, tout se doktè wi, men n ap pale nan lajan. Ou konn sa m vle di w la? E epi sa k rive, nèg Brant yo, ti nonm Brant lan, Clifford Brant al kidnape timoun yo. Epi l di yo remèt li lajan li pèdi a. Epi se nan bagay sa yo vin pran misye, men yo di misye te konn fè plizyè kidnapin deja. Se sa yo di. Se sa yo di. Men menm se istwa sa m te konnen. Se istwa sa m te konnen. Donk, bagay sa yo se de bagay lè w ap fè peyi. Pa egzanp, n ap gade opozisyon ayisyèn jodi an, pa genyen sa yo rele entelijans. Yo bay 9 mòdèfòkè, yon mòdèfòkèz. Bon, l sanble yon gason tou. M pa konn si l gason, kòm kounye a bagay yo aktyèlman alèz, kapab se 9 gason. Ay, jan m wè rad ki sou fanm nan, m wè konplè li, e konplè a pa menm ka pòte l byen, ou wè se pa yon fanm vrèman, se yon fanm a demi. Se konsa pou m di li. Men lè w pran kòb sekirite yon pèp, epi w ap bay chak nèg 62 mil dola ameriken pa mwa, se grav. Se gwo koze. Se pa yon bagay piti. Lè w gen yon pèp k ap soufri. Epi ou gen kòb entelijans. Epi nèg ap separe li, ap manje kòmsi pa t gen anyen. Men jodi a. Sa se yon vrè dezòd. Sa se yon gwo dezòd, monchè. Men jodi a, yo di m nèg yo prèske rive nan mouda Digicel. Donk, sa bagay la ye. Sa bagay la ye. Donk, e n ap tou fè yon ti pase sou Félix Badio tou, paske lè a ap avanse sou nou. M ap gade Félix Badio k ap di yon seri de bagay avèk presizyon, menm si l gen awogans ladan l, men m wè se fason l pale, Félix Badio. Chak samdi, m te di m t ap toujou di sa, jodi a yo fè nou konnen gen yon bagay ki rele Black Water oubyen Black kisa, se nèg sa yo k ap lage e grenad yo, e dwòn yo ak grenad sou tèt nèg yo. E men m ta konseye nèg yo, si y ap fè yon konba, ke yo fè yon konba a nèg yo. Pa anmède nèg yo. Si n ap batay a nèg yo, batay a nèg yo. Si n ap batay, paske chak tan, jodi a m sot montre nou la, malere a k ap desann yon valiz nan men li, m di nou si malere a ralanti sèlman l mouri. Se paske misye kontinye mache. Paske yo tire dèyè misye pou l mouri. E yo pa tire sou misye, yo tire nan tèt li. Si nou gade kote bal la frape nan mi an, se de nèg ki konn tire, ki tire nan tèt. Chans pa misye, misye bouje. Men si misye kanpe, yo kraze bouda l. Donk, n ap fè nèg yo pi move. E nèg yo san fwa ni lwa.